pa janm wè w. Fè bagay yo pou kò w, mèt la. Pa gen anyen serye non, papa. Chèk poze. Tann sa vin blaze moun nan ye. A ti manzè lòt jou a li m ap tann nan. Yes. E pa fanm ki te sa pou la? Non, jodi a pa la, bon, ou konnen jodi a, e poutèt sa jodi a m mete vès sou mwen, bagay sa pou l ka gentan wè kòmsi m se moun legliz menn. Moun legliz? Ou genlè pa konnen se moun a vès yo k ap vòlè kounye a. Li ka pran w pou yon vòlè tou wi. Oh shit! Vye pil cheve nan tèt ou fò li raje. Men ti manzè ap pa pran. M pa di w bagay non. Annik parèt m ap tou pran nan epi m di l renmen avè m epi w pa lè l tou renmen avè m. Dakò. Petèt mwen la m ap tou rive sou manzè anfwa. Oubyen sou mwen se menm nimewo telefòn sa. Yo, ou te sipoze gentan ale deja tou. Monchè. Ata pa Wozo a ka ye ti fanm sa misye wè l ka bon nan fanm sa. Ay misye wè fanm sa sanble. Cheri. Lòt jou ou te ban m anpil kalòt, lòt jou m pa t janm di w anyen, jodi a la m vin la ou sipoze renmen ansanm avèk mwen cheri, san pwoblèm. Konprann? Paske vrèman an reyalite m renmen w anpil, m vle viv ansanm avèk ou. Konprann? Sa vle di m gen kay, m gen machin, m gen tout bagay nèt, sa ou ka renmen ansanm avèk mwen, sa pa yon pwoblèm pou sa. E wè sa, ti telefòn sa nan men m nan la, m ka achte youn ki pi fre ke li ba w. Imajine w m gen anpil bagay m ka fè avèk yon kay, yon machin, e yon. Wè sa. Woy! Kaka. Sa w ap pouse la, ou wè dènye kalòt m ba w a, bat pou m pa ba w ankò tande. Pa pèmèt ou. Ti pongòl ankò. Avè w apre ala. Mwen bay jis pou kenbe la mwen. Di yon bagay w ap vini w ap met men nan tèt. Ou pa wont. Fanm nan sa poko Oh shit! Ah, te ban m de twa zabò pou mwen men fanm nan byen kite m elèv kenbe kòlèt mwen. Epi, poko vle di wi. M di manzè, m di manzè m ka fè l pa bon ka telefòn. Wè, wè, si m pa ta fè zanmi avè w, ou ka fè m vin renmen avè w.